Sa w wè? M fout bon sou fè chalè. Woy, langyèt, gade yon kòb. Ey! Ay! Sa yon bon biyè, wè depi misye fout la m ap fout yon kout bra. Langyèt. Misye genlè, misye fout wè m. Misye genlè wè m wi. Ashley! Ashley! Oh! Sa w gen kouri la, sa k pase? Ey, nèg yo konnen gen lontan nou pa bay, nou t ap fè ti spò. Non, gon bagay, gon bagay. Poukisa w kouri? Sispèk ou, gon bagay, dam nan genlè ba w on bagay. Non, nou t ap fè spò. Nou t ap fè spò? Vagabon, m ap tann li vini wi pou m ka koresponn avèk li. Paske depi avanyè l sòti, li pa janm vini. Jodi a fè 3 jou deyò. Li genlè panse m nan kay la, li genlè panse se esklav li ye. So m ap tann li vini m ka koresponn avèk li. Bebe, fè atansyon pou pa gate rimòt la, ok? Fè atansyon pou pa gate rimòt la. M pa konn sa k fè m ta tonbe anba nèg sa menm. Li fè m konnen li sòti, li al kot yon zanmi. Epitou, l ap ban m manti. Li vin la. M ap tann li vin la tou pou m ka al koresponn ansanm avèk li. M ap tann li vini. Jan Kayòt ap kòmanse dewoule ansanm avèk mwen la, m pa konprann li menm. So m ap tann li vini. Sa k pase menm? Pase m wè w ap kouri. Gon bagay, m sispèk gon bagay ki tonbe. Non, monchè. Ravèt! Mwen t ap fè ti spò. Ou t ap fè spò? Wi. Ok, spò. Wè. Ah, ok, spò se nan raje, nan pa pye bwa. Wi, pa pye bwa. Oh, gade spò. Ah, men ok, kòm se spò w t ap fè mwen m ale, m gon gwòg la, papa, m p ap ka ba ou pase w ap ban m manti. Gwòg? Gwòg ou, gwòg la bon. Gade, ou, m kite sa anlè a, paske m wè w kouri. Mwen di, si m wè w kouri, se yon bagay ki tonbe. Kwa? Mwen gwòg sa bon anpil. Men m ale kòm spò w t ap fè. Pale, pale. Oh, misye saj. Sa k pase, gon bagay? W ap ban m nan gwòg la? Oh, m ap ba w mwen. Eh, wè gwòg sa? Ouh, m pa ka ba l non ankò. Li gou. Jan w konn renmen l lan. W ap ban mwen? M ap ba w, monchè. M ap ba w. Konbyen gòj w ap ban m? Non, di m, lajan, gen lajan. Gen kòb? Gen kòb, gen gwòg. E sa fè m renmen w, pa ban m manti. Gade w piti. Pa ban m manti. Ban m wè kote l ye. Ban m, ah, bon, pa fè, pa fè, pa fè. Pa fè, pa fè. Gade, gade w piti, mezanmi. Se janti. Sa pantalon bèl, men. Wouah, gade w piti. Gade. Depi mizik sa yo pa gaspiye. Asireman nèg ki fè mizik sa pa senp. Pandan m ap byen pase a, nèg yo pa rive. Koute bon kou. Nèg sa yo nèg ki mache sou non yo. Gen gwòg vre wi men kòm nou prèske rive nan baz la. Oh, m te di. A pa nèg yo di. Sa k ap fèt menm? Sa k regle menm? Sa k cho menm? W ap boule bon mizik la, wi, frè. Boule bon mizik, wi, frè. Yeah, bon, bon, nou pa di. Bon, nou mizik la pou nou ka pale. Menm rele nou, ou pa menm rele nou menm pou di sa k ap pase menm. Kòman sa menm? Menm sa kere pa fòt mwen menm. Kere pa fòt mwen. Ou la fè pa mwen. Pa fòt mwen. Bay travay la zanmi. Sa fè. Yeah, men ou te sipoze pran yon tan pou nou menm. Nou jere sa menm epi toujou pale avè nou, rele nou menm. Nou pa fè anyen ditou non menm. Apre sa, bon, di sa k pase, kòman aktivite bagay yo ye menm? Yo menm, pa fòt. Aktivite travay yo, tout ap mache yo, nòmalman? Tout bagay ap mache. Men kòmsi on dirè ke mwen m ap pale avè w menm, ou gade, men menm telefòn mwen ap lage atè, m ap pale avè w lwen menm, sa k pase menm? Yo, se sa vre ti jèn. M pa santi m byen menm. Sa k gen menm, kòman sa? Yo, se konnen, m fè tan sa la. M pa di madanm mwen m ap sòti menm, m pa di, m te di madanm mwen m rive al wè de zanmi la, men m pa di madanm mwen menm. M ap dòmi deyò, mesye. Men alò, kòman, kounye a, ou panse ou pral pran baton nan men, nou pral fache? Si yon lè. Fò w jere sa wi, men nou pa ka kite. Lè m rive menm, si mwen madanm nan pral fache avè m, e l ap gen rezon, li ka panse nan vagabon m ale, mesye. Li ka panse ka menm lòt fi m dòmi tou, e pa janm bagay m gen abitid fè menm. Men èske ou pa t rele l pou mete l okouran ke w ap dòmi deyò tout sa menm? Yo, kè wi, m pa konn vye bagay konpa yo menm, tout eseye m eseye rele madanm nan, m pa ka jwenn li menm. Kounye a m ap reflechi menm, bagay sa pa rete m byen menm. Lè m rive menm, m al nan pwoblèm a madanm mwen menm. M deja konnen kiyès madanm nan ye menm. Ok, ok, fò w jere sa, ebyen m p ap ka kenbe w plis non menm. Ale pou al jere bagay sa yo menm. Yo menm. E rele m ap rele w m di w menm, paske m poko konnen sa k pral pase lakay la. Ebyen al pran makak papa, m panse n ap kwaze menm. N ap pale. M a rele w menm. Fò w rele m wi papa. A tout sa k pase menm. Men bagay yo pa bon pou mwen non frè. Ebyen ok, kenbe la. Men kounye a w ateri nan baz. Wi sa pou m parèt sou wi frè. Paske w konn vwazen an gen yon ti fanm m ap koze avè l. Fè m te tann papa l sòti pou m te pull up sou li. Oh di m la. Ou kwè ke sa k gen menm frè? Ah ou konnen baz mwen menn. Pitit vwazen an menn ki t ap fete yèreswa epitou m t ale nan fèt la, m pa t gentan e ki fè m pa gentan rive sou ou nan baz la la. Oh di m la frè. Eh ban m di w. Enben lè baz la ap fete tou, nou p ap prezan? Pa prezan menn, sa ap di la apa. Pa prezan menn. Prezan. Pa ka pa prezan menn. Apa si toutfwa nou pa la tou menn. Depi maten m ap gwòg la. Si toutfwa nou pa la tou, w ap jere gwòg pa nou an pou nou wè si w konprann mwen. Tande misye, timoun ou ye. Ou ka di m ou sou la. Yo, lakay mwen pou yo ta bwè la. Ou sou? Ou sou menm. Pa di m sou non, men pye m lejè, frè, ou konprann mwen non. Bon m di w nèg, fè n ta fin tèmine gwòg sa anvan w t ale la, wi nèg. W ap ka tann? Ka vomi sou nou la, wi menn. E vre? Se? Shit, man. Non, si misye pa alèz menn, kòm li di nou pa alèz, n ap mennen l lakay li menn. Retire mayo menn. Ay menn, leve men w lakay ou non. N ap mennen l lakay li. N ap mennen misye lakay li. An mennen l lakay li. Men misye ap gaye bagay menn. Se sou. Se sou. Gen kòb, gen kòb, gade piti! Bon, mwen, mwen. Non, pa fè la, pa fè la. Gwòg la, gwòg la, pa fè la. Gade mwen, men, gade biyè, gade biyè. Gade mwen, gade mwen biyè, gade mwen. Gwòg la fre. Ouh, nou bon, nou bon, nou bon. Sa fè mwen, mwen, sa bon m kontwole mwen. Bon mwen, bon mwen. Mèt bon, mwen pa lage lè monchè. E se gade biyè. Wè biyè sa yo? Gade mwen. Wè biyè sa yo, granmoun ki sou yo. Gade mwen si figi timoun sou yo. Wè li? E granmoun sou yo. E mwen pou kenbe l. N ap achte pen a bonbon. N ap achte, n ap byen pase monchè. N ap achte lèt. Nan bonbon e mwen pou kenbe l. Non, ti, non, non, talè, gade. Talè kanpe. Biyè sa yo, gade pou e pou granmoun yo fèt. 3 tonton. 3 tonton. Ou menm menm, e timoun ou ye, timoun pa manyen lajan. A men nou prale, ann ale, nou prale pase. Nou prale monchè. Maten yo te pase kot vwazin nan. Stop! Non, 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 non. Sa k pase? Ki kote w te ye Fayo? Cheri, ou te konnen trè byen se kot zanmi m m t ale. M te di w se kot de zanmi m t ale. Oh, ou jis ap itilize w ban m manti pou w ka dòmi avèk fanm w ap di m se kot zanmi w t ale, ou sere sa w di a? Men cheri, sa k pase? A bon, sa k pase la? Poukisa w pa vin kite m salye w la? Non, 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 non. Al salye kote w te dòmi, al salye fanm sa. Kote w te dòmi, al salye l, pa salye l. Oh. Men cheri, m te di w se kot de zanmi m t ale. Efektivman, se pa fòt mwen, men se pa fòt mwen cheri. Se pa fòt mwen. Ki pwoblèm ou genyen? Non, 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 pa pale ansanm avèk mwen non. Pa pale ansanm avèk mwen. Men cheri, se fò w tande sa m ap di w la cheri. Fò w tande, fò w tande. Èske w al fè sans pou sòti pou kite m dòmi nan kay la avèk bebe sèl? Ou di m ou di m ou sòti w al kot yon zanmi m fè manje kite pou ou. Kisa m manke? Kisa w wè m manke pou sòti w al jwenn yon lòt fi deyò? Kisa w wè m manke? Di m non. Kisa w wè m manke? Men cheri se vre, men gade, imajine w konbyen fwa m konn fè sa deja? Èske m konn abitye dòmi deyò? Ou pa konn abitye dòmi deyò, men ou eseye fè l. Men cheri, si m fè l se kesyon pwoblèm, men poukisa w pa pran tan pou w tande sa m ap di w la? Fò w tande m cheri, fò w tande m. Manmi, tanpri tande m. Se Li pa osi fasil konsa non. Men cheri, konbyen fwa èske m konn gen, èske m konn dòmi deyò deja? Ou pa konn dòmi deyò, men ou fè l kanmenm. Cheri, efektivman m fè l, men fò w tande m. Èske w prè pou w tande m? Mwen menm mwen prè pou m eksplike w cheri, men fò w prè pou w tande m. Non, li pa osi fasil chouchou. Li pa, m pap kapab konsa non. Cheri, men fò w tande m. Li pa pwoblèm pou mwen konsa. Bondye, gade mizè m non Senyè. E pa m pa malere. Se pa m pou vin chache m. Fayo, leve nan pye m nan, m pa sen. Al jwenn fanm ou an kote w te dòmi an. Cheri, èske w kwè? Kòm m tande w di w gon vèsyon pou w di m, ou ka di m li. Ok cheri. Deja m di w mèsi paske w aksepte tande m. Cheri men rezon ki koz. Se nan travay mwen yo te mande m yon papye cheri, yo mande m yon dokiman ki trè enpòtan pou m prepare dokimantè a pou m bay li. Ou konnen si m pa bay dokimantè a nan travay la, yo ka kanpe m. E travay la enpòtan pou mwen, ou menm tou ou enpòtan pou mwen. M espere w ka konprann sa cheri. Sa vle di dokimantè a menm telefòn ou l pran tou, sa vle di menm yon apèl menm ou pa t ka ban mwen pandan se tan w gen nan travay la? Sepandan, mwen eseye fè sa, men kote m te ye a ka mesye yo, pa gen minit. Lè m ale pou m mete minit, mwen eseye rele w, m pa ka jwenn ou cheri. Se pa fòt mwen. Ou si sa, ou si nan sa w te di a? Ou si nan sa w di a la? Wi manmi. M espere w konprann mwen cheri. Ou konnen mwen renmen w anpil bebe. M pa abitye kite w nan dòmi nan kay la. Èske m t ap kite w dòmi ou menm avèk bebe sèl nan kay la cheri? Se premye fwa sa rive. Se premye fwa e m panse cheri, se ap yon dènye fwa sa rive cheri. Ou mèt kwè m manmi. Bon, m ta espere sa pa rekontinye ankò. Wi manmi. Si sa rekontinye, m p ap pran l nan men w dezyèm fwa. Cheri, m pwomèt ou, m pwomèt ou sa p ap janm repete ankò. Kounya m panse w ka fè ti dlo m ale. Talè mwen k t ap fè l pou ou kounya m espere ou ka fè l pou mwen. Pa kè m non. Paske m pa konn si sa p ap rekontinye ankò. Jamè bebe. Zanmi pa m, kòman nèg ye? Kòman Fade an ye? Kòman timoun yo ye? Epi kòman aktivite yo ye? Sonson Love, bagay yo pa chanje, se toujou menm bagay yo. Tout moun trè byen gras a Dye. Konnen n ap lite. Epi, papa m tou, sezon an, m pa twò konprann li non. M wè misye pa twò anfòm, mwen pa konnen sa k pase. Men timoun yo toujou al lekòl la, epi toujou menm bagay yo. E ou menm pa bò kote pa w, kijan sa ye menm? Bon, m kapab di w, e pou bò kote pa m, tout bagay sanse anfòm. E de menm pou papa m tou, kò l pa fin twò bon. Ou konnen depi moun yo rive nan laj sa yo, yo kòmanse ap bay sentom maladi granmoun. Men sof ke nou konnen yo pako prale, sa e si e sèten yo pako prale. E monchè, mwen ap pale tou dènyeman avèk yon zanmi m, m pa sispann di sa, ou se youn nan big patnè m e ou se youn nan nèg tou ke m rankontre pi souvan pou nou pataje ide, e sa kòmanse depi lè nou te lekòl. E èske sa pa konn rive w tou, w ap pale avèk yon lòt moun, lè w panse petèt se mwen, epi se apre w pral rann kont se pa mwen menm. Kòmsi se pou m montre w amitye m ansanm avè w, tèlman nou gen yon nonm de tan ke nou zanmi, m konn ap pale avèk yon lòt moun, epi nan moman m ap di ti Klo, epi se apre m pral wè se pa ti Klo. Èske sa pa konn rive w? A monchè Sonlove, ou konnen depi lontan se nou de a ki te toujou zanmi. Lekòl se te nou de a, gwoup de travay se te nou de a. Dèfwa, M konn chit, m konn poze m, lè m poze m, m pap fè anyen. M konn toujou di, kyèt mesye, kot Sonlove, kot sesi, kot sela? Anfen, m pa wè kijan m ka esplike sa e patnè pa m. Epi, lè epòk lè manman m vin mouri tou, nou fè twazan m kwè ke nou pa wè. Nan twazan sa, m ret la m ap panse, m di kyèt. Dèfwa m anvi dekouraje, m di kyèt. Lè m ap panse avèk pawòl sa w konn di m yo, avèk lè w konn ap ban m konsèy yo, m di m sipoze pran kouraj. E efektivman, lè m vin retwouve w, m gen yon fòs ki ogmante. M pa di fòs la ogmante ekonomik non, men fòs la ogmante, m te ka di mantalman. Paske m santi m vin pi fò. Klo, mwen kapab di w wòl mwen. Alò se yon misyon m bay tèt mwen, mwen gen pou le devwa bay tout zanmi m konsèy. Toujou montre yo ke meyè fason ou ka reyisi nan vi w dèfwa se pran chemen ki dwat. Paske mwen gen anpil jèn ke mwen konnen, alò jan granmoun yo renmen di an ki fè vwèl chan chapo. Se paske yo pa t jwenn yon bon konseye, yo pa t jwenn yon bon konseyè. Mwen menm, mwen te gen chans pou m te jwenn anpil moun ban m konsèy, ebyen wòl mwen, devwa pa m se bay konsèy. E konsènan de manman w, mwen te vin konn manman w mouri nan ta. E mwen gentan konnen kòman tout bagay yo ye. E sa ki atire atansyon m, ou fè yon sakrifis, jan m te di l oparavan, de konsè avèk papa w pou nou pouse timoun. Monchè, mwen gen yon kòb mwen gen pou m jwenn pa twò lontan. E yon kòb yo gen pou yo ban m nan travay mwen. Sof ke m pa vle di w men konbyen m pral ba ou. Men m te gentan panse fòk mwen fè jès lan, e se paske m pa t konnen tou si manman w te mouri. Men nan jou k ap vini yo, m pa ka ba w jou e pou m di w swa e demen oswa jodi an. Men, sa ki esansyèl nan jou k ap vini yo, mwen gen yon jès pou m fè ansanm avè w antanke patnè m, paske mwen konn anpil bon moman ansanm avè w, mwen konn anpil move moman tou. Men move moman yo, se move moman kote nou konn kraze pen a dlo sikre nou, kote nou konn ap manje diri blan nou. Ebyen jodi an, si antanke patnè m, ou jodi an manman w pa la, e ou gen timoun, petèt pou nou pouse lekòl, se tout dwa m, se tout devwa m pou m. Talè, m ap retire pantalon. Kòman w retire pantalon? M ap retire pantalon, men. Non, non, non. Pa retire pantalon, n ap mennen w lakay ou. N ap mennen w lakay ou dirèk. Ale. Fè yon kwochi tou? Non, non. Ay, frè. Koupe. Kenbe tèt ou papa, ou mèt sou vre men fò kenbe tèt ou hein. Alò limenna. Limenna. Di men. E chen balon. Sa k gen menm, yo rele w ap fè stil bagay, ou bay twòp lòdè koloche. Sa k gen, ou pa sou pa mal non. Mwen menm mesye sa, m toujou ap pase sou katye a. Mwen menm pale, li pa ka pale non. N ap vale kleren. Vale kleren. Apa sa di la menm? On bagay ou di la? On bagay ou di la cheri. Sa kleren fè pou nou. Di l sa kleren fè pou nou non. Di l sa kleren fè pou nou. Cheri ban m di w. Le clairin est bon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des bases que je connais pas. Il me dirige près des hommes. Brutal, brutal. Pou pa di vyolan. Il me conduit dans la misère et même dans la mort. Quand je marche dans la rue, je ne crains aucun mal, car il est dans ma tête. Mesye m mal di. Ou byen di monchè, ou byen di. Ou menm limenna sa w ap tire nan bouyi piti mavaran. Li te tiye pa pawòl sa. E kòb lan yo te di m y ap ban mwen l an 2 pati. Se yon kòb likidasyon y ap ban mwen nan travay mwen. Paske w konnen aletranje, se pa menm jan avèk Ayiti. Aletranje, depi w genyen 3 mwa, ou gen 4 mwa nan yon travay, imedyatman ou pa nan travay la ankò, fòk yo likida w. Alò, bon, likidasyon yon mo an espanyòl, se kòmsi m ta di w, e yo peye w pou nonb de tan ke w te fè, paske pa bliye nan peyi sa yo, yo gon kòb yo pran sou ou, m kwè yo rele yo seguro tou an espanyòl. Enben yo gen kòb sa pou yo ban mwen, a la minit ke yo ban mwen l, m ap pran yon pati, m ap ba w yon pati. Bon, m pa ka di l ap rezoud tout pwoblèm non, men omwen m panse l ap ka ede w peye swa yon ane pou timoun yo lekòl, konsa tou si gen kèk ti aktivite petèt ou bezwen regle, m panse l ap an mezi pou li ede w. Kasonlove, mèsi davans frè pa m, patnè pa m. Jan m toujou ap di sa, mwen menm m pa konsidere w kòm yon zanmi, mwen plis konsidere w kòm yon fanmi. Kòm yon frè. Paske, m pa di se paske dèfwa m konn bezwen yon bagay ou ede m. M pa di lè m bezwen konsèy, lè m bezwen prete yon bagay ou ede m. Se pa poutèt sa m di sa. Lè m ta fè yon ti sòti. Dakò. Sa w gen pou mwen konsa? M pa gen anyen non. Jis m distrè m la. Ebyen dakò. Ap distrè w ankò la cheri. Ya sista. Ann fè yon ti sòti jodi a non, sa w panse? Ya, pa gen pwoblèm, paske gen lontan nou pa sòti vre. Ou dakò? Ya. Ebyen, al met rad sou ou non. Enben ok, banm fin ranmase kat la, m pral benyen. M ap tou rele Rebecca pou l akonpanye nou wi. Oh, jan m apresye ti dam sa. Ah bon? New York. Bon, pès, mwen se jwenn yon moun sa w al ak li? M pa konnen. Ebyen dakò, al met rad sou ou. Banm fin ranmase kat la. Dakò, fè rapid wi. Ok. Dèfwa, Sonlove, Sa sèvis ou rann mwen, m gen kouzen, m gen monnonk, m pa jwenn sa nan men yo. Men Sonlove, m pa konnen ki kantite kòb w ap ban mwen. Men kanmenm, kòb sa w ap ban mwen an Sonlove, li ap bouche anpil tou. Deja jan w konnen deja akoz manman m ki pa la, men papa m vin di w papa m vin santi l pa twò byen. Chè, sa ap itil mwen anpil Sonlove. Mèsi davans patnè pa m, mèsi davans frè pa m. Apre sa, kijan w ap bouje avèk relasyon an? Kijan mennaj la ye? Flo, avan menm mwen reponn ou sou relasyon an, e chak fwa mwen gen okazyon pou m fè jès avèk yon zanmi, m pa pral pran glwa yo, paske petèt m konn abitye di sa deja. Gen yon jès ou fè avèk yon moun, se Bondye ki met sou kè moun nan pou l fè l ansanm avè w. E mwen menm, petèt m ap repete menm sa w sot di an, m pa konsidere w kòm yon zanmi. E m kwè gen yon atis ki di konsa, yon bon zanmi se yon bon fanmi. Mwen m konsidere w se yon frè ou se yon fanmi pou mwen. E sa t ap, se t ap pi gwo pwoblèm mwen tou, si ke mwen ta vin gen yon kòb ki tonbe nan men m nan moman ke ou pèdi manman w pou m pa ta fè yon jès ansanm avè w. E sa se klè, pa gen pwoblèm zanmi pa m. M ap toujou la pou ou depi ke mwen gen posiblite m ap toujou ede w. Monchè pou relasyon an m kapab di w se toujou menm jan. Dèfwa nou pale nan telefòn, e souvan, konsa tou nou konn pa pale trè souvan, sa va depan de orè travay e mennaj mwen an, paske se pa yon moun ki vrèman gen tan. Mwen menm osi m pa gen tan. Bon, m kapab di w, bon, pou peryòd sa a m pa gen tan paske se nan moman e mwen ap prepare pou mizik, m ap prepare pou sinema, e mwen gen kèlke zanmi tou, nou gen pwojè yon fim ke n ap travay sou li, sa vle di m pa vrèman gen tan. Men nou konn pale nan telefòn, pa vrèman souvan, sof ke gen ti plenyen ou konnen. E fi an li menm li toujou bezwen atansyon an, li konn plenyen, men l eseye konprann mwen e mwen menm tou. M pral fè yon jan nan jou k ap vini yo tou pou m kreye plis tan pou li. Ya, m konprann tout bagay. Jan m di w lan, se yon bagay mwen t ap fè lakay la, m di, ah, si Sonlove rele m, m pa ka pa, m pa ka pa vin jwenn li. Paske si l pa gen pou l ban mwen, li gen pou l di m. Ke si Sonlove, m vrèman satisfè, m vrèman kontan. Mèsi anpil. Paske lè a gentan ap kouri, m pa ka twò rete. Ebyen Klo, pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen. Pa gen pwoblèm, ban m mete w devan. Pa gen pwoblèm. Ok cheri, cheri, sa w manje menm bebe, sa nou fè nou manje? Bon, papi m pa manje paske m konnen w pa t la. Fè m te sere m. Bebe manje wi men m t ap ret tann ou vini avan m te. Sa di petèt nou pa la oblije pa manje cheri. Ya ou konnen sa. Antouka cheri, kounye a degaje w, degaje w pou al manje paske m vini cheri, ok? Pa gen pwoblèm bebe m ap fè sa. Dakò bebe. Men kounye a ou pral benyen pou repoze w? Wi m pral fè sa paske m fatige anpil wi m fatige. Trè enpòtan bebe. Ebyen m ap fè sa bebe. Dakò bebe. Kèt bagay sinema sa li vrèman pran tout tan m. Akoz sinema sa m gen kèlke jou depi m pa tande menaj mwen. Fò m fon depoze sinema pou bay sinema sa. M ka pale ansanm avè l. Fò m fon depoze kay la m ka rele l. Sa bon. Kouman nèg renmen non? Kounya m ap panse avè l anpi l tou rele m tou. Alo, wi. Alo, alo, bonswa. Kòman w ye? Kòman w pase jou yo? Mwen trè byen, chéri, ou menm kòman sa ye bon? Mwen trè byen, gras a Dye. M pa tande w non. Non, alo, non, non, pa fè sa, se pa bliye m bliye w, se pa fòt mwen. Sinema li vrèman pran tout tan w. Sinema pran tan w. Sinema k fè w pa rele m? Non, m espere w ap konprann mwen. Nan moman m ap pale ansanm avè w la, se ekri m t ap ekri. Mwen di ban m fè yon depoze kaye an pou m ka rele w. Mesye, ou pa ka bay tout tan w nan sinema konsa. E mwen menm kote w lage m, m anvi wè w, ou manke m, ou manke m anpil. Fòk nou wè pou nou pale, bagay sa yo. Tout tan sinema, sinema, sinema. Mwen konnen m manke w vrèman. Bon, m ap fè yon jan kanmenm, m ap fè yon jan pou nou ka pale pi souvan. E dèfwa sa vrèman ban m pwoblèm paske m pa janm tande w. Men se pa fòt mwen. Dakò, pa gen pwoblèm non. E ou menm kòman sa ye pou w? Kòman aktivite yo? M kapab di w aktivite yo byen paske e mwen toujou ap ekri, mwen toujou ap travay. E petèt se li menm ki aktivite m tou. An pasan, m pral soti la wi, m pral soti avèk ak Dafka avèk ak Rebecca. M pral fè yon ti mache avè yo tou pre lakay la. Ah, ou pral fè yon ti mache avèk Rebecca epi Dafka? An pasan, kòman Dafka ye? M bliye mande w pou li wi. Salye Rebecca mwen osi. Ah, ou konn kòman lari an ye, fòk ou fè pridan wi. Non, pa enkyete w, nou pa pral twò lwen. Se nou konnen pou nou tire estrès. Cheri, m pa ba w manti, je pense à toi beaucoup. Non, se pa ke si m te panse avè w m t ap vin wè w, m te gentan esplike w deja. Chérie, pa fè sa, à chaque fois que je pense à toi, ça me rend rester plus près de toi. Je t'aime aussi, mon amour. Un petit bisou à vous, hein. Dakò chérie. Dakò, a pita. Lè m fini m ap rele w, dakò? Bizou. Mwa. Ok. vrèman bèl, wi. E vre, mèsi. Ou bèl tou, wi. Mèsi. Bon, n ale, non, n ale, nou ale pou n pèdi. Men rele l non pitit. Telefòn nan ap sone. Wana wi k ap rele m. Alo? Alo. Bonswa. Rebecca, kòman w ye la? Ou byen ou lakay ou a? M anfòm wi, gras a Dye, ou konnen. Men wi. M p ap fè anyen non, okontrè e nan lari an m ye la wi, m ap mache m pa menm konn kote m prale pitit. Tèlman m santi m, m santi m raz nan kay la. Ah bon? Mwen e madan Fra nou n ap fè yon ti mache la. Ou pa ta renmen akonpanye nou? E vre? Kote w ye la menm? N ap rankontre nan kasou kout lakay la. Ok? Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Dakò. Dakò. Sa pase sou nan konn Rebecca la? M tann li nan pase li tann li byen gwo. Tèlman parese. Bon, mwen anvi mache ou nou t ap plen ou bouke. Konnen chita, chita, chita m tann li. M ap chita, mwen m ap chita. Mwen m ap chita, bouke. M ap chita avè mwen, m ap chita. Ana! Sa gen ti pipi may mwen solèy la cho. Si l cho, m t ap mache pou kont mwen, m pa menm konn kote m ta prale. Dye mèsi m rankontre w la. Dye mèsi m rankontre w. Mwen menm. Solèy sa tèlman cho tou. Ou pa konn sa l ye ou menm? E mwen menm? Kòman w ye ma? Ti Sola, Ana ki gentan demwazèl konsa, kòman w ye madanm? M anfòm. Li fin demwazèl wi. Ah wi, sa fè yo menm. Ah, ou konnen mwen la. Fò n fè ti mache pou n destrese kò nou. E chalè nan kò moun, solèy cho, epi. On strès anvayi w, ou pa ka ret chita nan kay. Menm si solèy la cho, fò n oblije mache. Yo pa ka di m estrese la non, paske nou pral mache, nou pa konn kote n ap fini. Woy Jezi! Gad jan solèy cho mesye! Waw! Solèy la cho anpil wi Jezi! Men sa k ap pase la pa Dayou? Dayou! Oh! Moun sa se pa Ana? Bonswa. Bonswa, medam. Bonswa. Kòman w ye menm? Sa w regle? Mwen trè byen wi. Kòman w ye madanm? Mwen anfòm wi. Gen kèk tan m pa wè w wi. Sa w regle menm? Mwen la madanm, ou konnen nou la. M ap tou prezante w Rebecca, Rebecca Dayou, se yon zanmi m, m gen kèlke tan m pa t wè, bon. Ou rekonèt Dafka deja? Wi, m rekonèt Dafka. Se Rebecca, jan Ana di w la. M kontan rekonèt ou. Non an se Dayou, bon zanmi e Ana. Dakò. Yon lòt fwa. Wi. Bon, pale m de ou non, Limena, sa w regle menm? Mwen la cheri, mwen la, ou konnen n ap fè efò. Gen kèk tan m pa wè w wi. Mwen la ou konnen, m pa t rete nan zòn nan la, kite zòn nan. M pa ret nan zòn nan, e sa k fè nou pa wè. Ah bon, e bon. Bon, kote w ye a, e, bagay yo genlè pa tèlman twò mal pou ou non. Paske dènye fwa m te wè w la, m pa t sonje w te gwo konsa. Gras a Dye, li pa twò mal pou mwen. Ni ou menm tou, m wè nou trè bèl. E, apre ou te fin soti bò isi a, m pa janm gen kontwòl ou menm. Nou la, madanm, ou konnen m pa t gen nimewo telefòn ou pou m te rele w. Bon, e, mwen te vin chanje nimewo. Sa w konnen non? Telefòn mwen te vin pèdi, m te oblije chanje nimewo, e m pa t gen fason pou m te rankontre w ankò. Apre sa, men, m vrèman kontan wè w. Wi, ni mwen menm tou, wi, m kontan wè nou tout la. M wè nou bèl, nou anfòm. Mèsi, ou menm tou, wi. Wi, m wè nou anfòm, gras a Dye, bagay yo bèl nan men nou. Ah, ou konnen, la n ap fè efò, ki bèl posib. M renmen sa, wi. E ti sè w la, m wè l ap fè limena. Adje wi, demwazèl nèt, wi. Mezanmi, bagay yo bèl nan men w. Ki wè sa, madanm, ki wè sa? Ebyen, Ana, sa fè m plezi, mwen wè w, nou pale, e kòm se pi ba la mwen rete, e èske w kapab pran nimewo telefòn mwen pou nou ka pale? M kontan sa wi, men pa pwoblèm non, konsa n ap toujou ret an kontak, n ap toujou pale, epi n ap ka toujou rankontre yon pwochèn fwa ankò. Wi, m ta renmen pou n ta fè plis pale, pran nimewo telefòn mwen pou m al lakay ou, pou m al rekonèt lakay ou. Ok, Limena, m kontan wè w wi cheri. Ni mwen menm tou, sa fè m plezi, kòm mwen wè w jodi a la, sa fè m plezi, m p ap rete, m gon bagay pou m al achte la, kòm ou pran nimewo telefòn mwen, n ap pale. Dakò? Dakò cheri, m a rele w. Ma chérie, n ap rele, n ap pale. Dakò. M ale. Dakò. Fè pridan, Limena. Wi, ou menm tou. Zanmi m sa m gen lontan m pa wè l wi men. Gen anpil tan m pa wè l e mwen manzèl nou te alèz anpil men. E dènye fwa m te wè l la, li pa t gwosè sa sèlman. Men se yon moun m te alèz ansanm avè l anpil. Li vrèman zanmi m. Ou fè move zanmi ou menm. Sa k di sa la frè? Sa k pase? Sa. Ou pa wè eta figi tifi a? Ou pa wè kòman l mache? Sa w gentan remake de figi l pa bon la? M pa konnen. Ou pa wè vre? Manti m fè? Sa Dapha di a e vre wi.